Pwojè Ariana te gen pou l retire tout fatra Ayiti prèske elimine. Ou ka twouve sa biza lè w tande sa, ebyen mèzamou, jan w tande l la, se konsa nan yon entèvyou Ariana t ap ba l, li di otorite yo ap bay konsèy anpil moun tou, yo di konsa se pa fatra ki pwoblèm Ayiti, men plito se ensekirite. Nan entèvyou sa, Ariana pale de Ofelina li pral inogire, ebyen mèzamou ret gade tout video sa ou pral konnen tout bagay de ofelina Ariana pral fè a, ou pral kapab konnen kòman ofelina pral rele kòman li pral fonksyone. Nou ka remake jan Ariana pale a si se konsa vrèman ofelina pal la pral fonksyone, mwen deja wè moun ki deja gen ofelina yo pral gen anpil pwoblèm. Se yon bagay nou menm Ayisyen nou pap janm ka fin konprann. Depi se yon bagay ki an favè Ayiti, ou dimwens peyi a toujou gen difikilte pou l reyalize. Ebyen mèzamou, san nou pa pale anpil, ann tande Ariana ki tap pale de pwojè li yo. Ann tande ansanm mèzamou. Ka tande sa, si ou te ka mande yo sispann lage fatra nan lari, epi si yo te ka tande jan yo renmen w lan, si yo te ka fè sa, si yo te ka fè sa, Mwen te gen yon pwojè konsa, mi gen de moun ki di ke fatra an Ayiti pa pwoblèm pou Ayisyen. Li son, byen wi, li se yon pwoblèm pou nou. Paske, ou imajine w, pi fò fatra ki nan lari yo, se boule mwen y ap boule yo. Fatra sa yo ke y ap boule an, li pral fè de ma, li pral fè timoun yo malad, e pa sèlman timoun yo, l ap pote de maladi, sa deja se yon pwoblèm. Mwen gen yon vwayaj an Chin, m tou chwazi, mwen gen yon vwayaj an Chin, donk mwen te di, gen de machin ki transfòme dechè sa yo an de plastik itil. Poukisa nou pa achte plizyè machin, nou bay de jèn, yo ranmase fatra sa yo, yo transfòme fatra sa yo an de plastik itil pou yo menm y al vann, yo vin de, wi, yo vin endepandan finansyèman. Donk sa se yon pwojè ke w genyen? Sa se youn nan pwojè ke m genyen, men gen de moun ki te di fatra pa pwoblèm pou nou menm an Ayiti, se pa sa nou. Sou ki baz yo di l pa pwoblèm nan? Bon, je sais pas. Bon, je sais pas. Yo di ke li pa pwoblèm pou nou menm Ayiti, sa pa pwoblèm nou. Nou yo gen lòt pwoblèm ki pi. Bon, se vre nou gen ensekirite a. Egzakteman. Men se pran de pwoblèm, transfòme l an solisyon. Nou gen fatra a kòm pwoblèm, nou ka pran fatra sa a, nou fè l tounen de plastik, nou vann, nou gen solisyon a pwoblèm sa. Nou pa pral pran pi gwo pwoblèm nou gen, nou pa ka fè, nou pa ka jwenn solisyon a gwo pwoblèm sa, nou pran yon piti. Se ti piti, ti piti nou monte, e, kòman yo konn di, piti piti chay pa lou, se yon bagay konsa. Wi. Piti piti chay pa lou, yeah. Men anpil. Men anpil. Se men anpil chay pa lou, yeah. Yeah. Bon, tande non, avan m kite nou ale, e di yon bagay non, ke Ayisyen yo pa ta dwe bliye. Sa ke mwen menm m ap di ke yo pa dwe bliye, pa bliye kote nou soti. Depi nou pa janm bliye istwa nou, nou pa janm bliye sa nou te konn pase avan nou te pran revolisyon nou premye janvye 1804, sa n ap viv jodi an la, n ap pran l kòm jwèt pou nou menm, pou nou kanpe, pou nou di nou merite viv, nou vle viv, nou merite lapè. Se sa mwen menm mwen ka di. Depi nou pa bliye istwa nou, nou sonje kote n soti, n ap toujou met nan tèt nou, nou vle rive kote yo menm yo pa ta ka panse. Pa bliye nou se premye pèp nwa ki te pran revolisyon nou. Sa pa piti. Istwa sa, nou pa dwe janm bliye l. Sa w ap di yo? M ap di yo ke menm si nou pa genyen ase espas pou nou pale, pa bliye ke avni nou p ap soti nan syèl nan pou l tonbe sou tè a. Se nou menm ki pou konstwi l avèk pwòp men nou. Se nou menm ki pou degaje nou, nou konstwi avni nou, nou fè sa ki depann de nou pou nou gon avni miyò. Nou pa dwe ap ret tann. Nou tann ase. Nou swiv ase. Se moman nou menm pou nou aji. Paske di Ayiti demen, se di lajenès. Gen anpil espwa la a, se yon lòt jenès pratikman. Èske ou gen yon mesaj pou yo? Èske ou gen yon kòmantè ke w ka fè? Kisa bagay la ye egzakteman? Bon, m ap di tout jèn yo ke Li pa oblije pou nou monte sou rezo an pou n ap mande lapè oubyen fè yon lòt bagay. Avèk sa ke nou genyen, nou ka chwazi chanje vi nou. Avèk sa ke nou genyen, nou ka chwazi pale pou tèt nou. E se sa k fè mwen genyen Ligue Yana pour la protection de l'enfance et de la jeunesse ki sou wout pou mete yon fason. Ligue Ariana? Wi, Oh, wow. Sa se nouvo pwojè w. Egzakteman. Donk ladann, nou la pou nou pwoteje. N ap pwoteje timoun yo e jèn yo tou pou nou ba yo pwoteksyon. Paske gen anpil nan yo ki pa vrèman. Pafwa gen yo k ap sibi dè twomatism, dè vyolans seksyèl ki pa vrèman ka pale, ki pa jwenn kote pou yo pale. E gen yo k ap viv nan òfelina ki an mank vrèman. Non, yo pa nan anyen ditou. Y ap viv nan òfelina, ou imajine ke yo grangou, yo pa genyen bagay pou yo pran swen tèt yo. Donk, sa la pou li ede yo. Konsa tou yo ka vini pale, pale, eksplike sa yo genyen. Paske m te anvi pale pou m mande lapè pou peyi m. E m vin pale, m vin santi yon lòt bagay. Donk, gen nan yo ki ka ap sibi dè twomatism ki pa ka pale. Men depi yo pale, yo jwenn moun pou yo eksplike pwoblèm yo, y ap vin mye. Donk, sa li la tou pou li ede timoun yo avèk jèn yo. Alò, lig la gentan sou pye oubyen? Wi, nou rete pou nou stabilize tout bagay epi pou nou start. E kijan travay de teren yo pral fèt, kòmsi pou al akonpanye timoun sa yo? Èske pral gon sòt de kanpay, ale nan òfelina, gade timoun ki vrèman vilnerab yo? Egzakteman, nan tout Ayiti nèt. Ale gade kisa ki manke, mande èd. E se Togo, Togo mwen te jwenn des autorités e te gen youn ki te vin la, byen ke l pa t parèt nan. Ki vin avè w? Wi, gen youn ki te vini. Seryezman? Li pa t parèt nan videyo. Li pa dakò? Li pa dakò? Non, men li te vini pou l te pale avèk kèk otorite, pou l te mete sa sou pye pou mwen. Paske ann Ayiti, timoun yo ap soufri anpil. Jèn yo tou, yo manke on pakèt bagay. Men m ap tande w la, vizyon w lan gran anpil. Men kounye a, sa m anvi konnen, pa egzanp, Ariana, kisa k fè w enterese a timoun yo pou w pote soutyen w nan nivo sa? Ou te gen dwa di tèt ou, ok, m fin chanpyon, m Ariana, epi w rete nan ou menm, swa w fè yon lòt pwojè, men kisa k fè se nan bò timoun yo menm, sitou timoun ki depouvu de tou sela? M santi m bay twòp pawòl wi lè m vin la. Serye? Ou pa vle pale Ariana? M te rete jalouzi. M te rete jalouzi. Donk se nan mas lan m te ye. M pa vle emosyon an ba yo ankò non Ariana. Non, emosyon pa. Se nan mas lan m te ye. Donk mwen vrèman konnen jan timoun yo ap soufri, sitou kote sa. Timoun yo vilnerab anpil. Gen de timoun tankou avan m t ale Togo, gen de timoun mwen pran, timoun yo tankou pay. Yo pa manje, ou imajine w de timoun k ap grandi san manje, e sesi pafwa y ap voye yo lekòl, timoun yo p ap aprann vrèman. Lè ke timoun yo al lekòl san manje, kisa yo pral aprann vrèman? Fòk timoun yo byen nouri pou yo ka. Pa bliye se timoun yo ki demen nou, se jèn yo ki demen nou. Donk, lè y ap soufri konsa, ki pa bon pou nou, y ap viv nan lari an, yo ka pran tout maladi, e maladi sa yo ap pwopaje. Yo ekspoze a tout jan de bagay. Egzakteman. Donk, timoun yo pou mwen, yo vrèman vilnerab, yo merite gen yon bon akonpayman. E sa k fè mwen menm mwen chwazi ale nan bò ti. Ebyen mes amours, se la nou mete yon fen nan videyo a, si w te rive jiske la, se paske ou renmen l, pa bliye abòne ak chanèl la pou pa rate okenn lòt videyo lè nou lage. Mèsi anpil, babay, a la pwochèn.